Yo, ou pa wè w prèske pa wè m menm menm. M pa wè w menm, sa ki genyen? M pa wè w menm. Ah, ou konnen menn nèg prèske pa gen tan nan afè travay yo menn, nèg chita prèske menn di w menn e travay yo k ap pran pwoblèm wi baz. Bon m di w men Hollywood la, e travay ki mare w wi apa ou pa nan lari ap mache vay ke vay papa. Ou konnen menn, fò w met lajan, fò w fre menn, ou konprann? Non, fòk cheve la wi papa. M toujou renmen sa avè w menn. Yo! Ou konn sa k ap pase la menn? Sa k genyen? Detan m ap vin la baz, m kwaze yon ti dam menn. Ou wè ti dam sa? Anlè l 10, anba l 20. M pa bezwen esplike w anyen. Piga e pa de Stangy a? Ki Stangy sa? Stangy monchè, yon blood mwen. Blood ou? Mwen men blood mwen tande papa. Ou wè mwen menm? Men blood la. Apre sa m pa gen blood ankò tande baz. Ou wè manzè nan fason m wè l la la? Mwen ou toujou gen zam sou ou pa nan kaka. Bon ou konn sa men. Gade. M pap nan pèdi tan map tou rive sou manzè yon fra baz. Paske ou wè manzè, manzè enterese m vrèman baz. Wi. Se manzè. Manzè map rive sou li. Paske ou wè m pa ka pèdi fanm sa. M te mèt jwenn li lakay li. Map antre sou li yon fra baz. Paske manzè vrèman enterese m baz. Anben baz nou pap rete non. Nou lage nou. Nou lage nou menn. Nou prale epi nèg ou konnen fòm pull up sou manzè menn. Kite, kite, kite. Epi ale wap poze w la ou menm sèl. Ou anfòm la e? Jis m gon bagay pou m di w. M ta vle pou nou pale bagay sa e anndan pou antre pou m fin pale avè w. Sa ap deranje w? Ann antre. Kòman nèg pa gen chans mesye se Stangy. Jan misye ap redi di mesye chak lè li sòti lal travay epi fanm sa li sòti lal flanbe avèk lòt nèg. Alon fanm pa bon mesye. Konsa fanm yo ye deyò a. Kòm m pat ko plase, bon kounya m pako ap plase menm. Ayè sa m pa kwè m ap ka al di Stangy sa non. Bon m konnen piti k rele Malkou a se yon tripotay li ye. M pral lage pawòl sa nan kòlèt piti a. Piti sa k gen w poze w la? Poze. Ou pa janm pa nan lari ou menm? Oh, jan l te ye? Oh, chak fwa m pase la m toujou wè w. Paske m nan zòn nan, ou konn zòn nan e pou nou ye. Ou pa gen paran non? Oh, m gen paran lakay mwen. Epi w toujou ap mache menm? Se paran m yo pa mache tou? Hey, bon m di w, se pa tou prè Stangy a w rete menm? Oh, Stangy e vwazinaj mwen ye. Bon m di w yon bagay, ou pa konn sa k ap pase nan zòn nan la a non. Sa k ap pase konsa? Fè kòmsi w pa konnen. Ou pa konnen? Non. Madan Stangy menm. Kisa l genyen? Ou pa konnen sa madan Stangy ap regle sou Stangy menm? Ah, ou genlè konnen ou pa vle di m menm. M pa konnen. Se vre? Ah, ou pa konnen se madan Stangy ap plimen sou Stangy menm? Oh! Sa w di m nan Avèk yon ti blòdè menm. L ap fè pòz blòdè l ba yon ti rasta menm. M pa kwè sa w di m nan e vre. Oh! Misye gade, misye tèlman byen plimen madan Stangy, se yon bagay apa piti. Yo! Sanble w te twò taye menn. Jan m wè w ap pran pòz sezi w la menn. Yo, m pa di sa pou al di Stangy non. Non monchè, m p ap di Stangy sa. Ebyen mwen m twò ale wi. Yo, pa di sa non papa. Ok. Kit! Gad on bon bagay misye vin pote pou mwen la. Jan m bezwen 5 goud m achte yon marinad. Li mal fout di sa. Waw! Ou rete yon bèl kote wi, mari w pa la? Non, mari m nan bon mwen rete. Ou kwè sa? Wi. Chita non. Ou bèl. Poukisa w chita devan chemen an ou menm sèl? Non, m jis chita devan mwen menm sèl, m p ap fè anyen. Se vre? Wi depi avanzyè map vini la ou konnen m mekoni nan zòn nan men ou vrèman banm anpil pwoblèm. Wi ou wè jodi a m deside antre anndan kay sa la jis se pou w mete w alèz avè m jis pou satisfè m nan tout sans pou m ka santi m anfòm. Tout bon? Wi. Ok. Paske depi m wè w m pap kache di w sa ou vrèman mete m sou sa m wè pou m ta ba w e toufe la pou w. Mwen ki gentan fè tout bagay sa yo? Wi. Sa w di? Dakò? Kòm w ap viv la ou menm sèl. M ap gade mwen. W ap gade pou wè? Sa w gen piti, sa w gen w ap kouri konsa, sa w gen, sa k pase? M gen bagay pou w, men 100 goud pou ta ban m la pou m te ka di w li baz. Sa l ye la menm? Yon nèg ki wè m la baz, men m sot di l yon bagay, li pa ka di m li mwen non fò m di l e bon zanmi m wi fò m di w li. Ebyen sa k pase, ban m nonmen l. Yow! Nèg la sot pran madanm ou anndan lakay ou. Kisa? Madanm mwen? Wi, madanm ou menm. 5 goud la pa anyen, m ap ba w 5 goud la frè m. M ap ba w 5 goud la. Men, pran 1000 goud sa tande. Pase wè nouvèl sa w ban mwen an la, fò m al chache jwenn a madanm ou pou m konn kòman l ap fè twonpe m. Wi. Ebyen cheri sa n fè n ap tou fè l? M kouche l ye. Enben kouche l ye. Sa w wè e pa sa cheri. Sa m wè a pa sa talè m pral konsa m e pa sa. Kòman sa l wè a e pa sa cheri? Ou mèt poze w, sa l wè a e sa. Oh, e pa w te gen zam? Oh oh. E kisa m pran la menm? Kòman, yo! Kouche atè a plat papa. Cheri ou mèt pe, sa l wè a e sa. Men w te di m ou pa gen maji. Gad misye m di kouche a l ap vin, l ap livre lapawòl. Wè sa, kouche pa gade m nan je menm. Misye k ap pran pòz li. Cheri, pa fè kò w sote tande. Sa k gen la menm? Ou pa bezwen fè kò w sote. Ou mèt poze w. Yo, m di w pa gade m nan je menm. Pa vle gade m fann tèt ou la, w ap wè sa m ap di w la. Bon sa, w ap fè l pi seswa? M pa konn afè pi seswa w ap di m nan la, e nan zòn nan e mwen k fè l pi seswa, w wè sa m ap di w la, m di w kouche. Cheri. Cheri. M pa bezwen al kay doktè avè w ankò non. Non cheri. Mèt poze w. Ou refè kounya? Wi. Ok. Tout bagay rezoud. Bon sa bon m peye w non. Peye m, peye m sa w ap peye m. Sa w ap ban mwen. Lonje manchèt la ban mwen, fè vit. Woy, m p ap ka ba w manchèt la. Bon mwen di w. Avè m travay tè. Avè l ou travay tè? Kite sa non mezanmi, kite sa non. Cheri. Pa bay tèt ou pwoblèm tande. Wè sak genyen ou mèt banm bouch. Se kaka. Kisa m met tèt mwen la senyè. Ou pral konn nan kisa w met tèt ou.